Bondye beni w bèl natirèl, Bondye beni staff la, kòman nou ye? E kèlke jou mwen pa salye w, mwen pase aswè a pou m salye w nan non Jezi ki gen tout pouvwa. E mwen t al fè ekografi mèkredi a, gras Bondye m ap fè yon pitit gason, gras ak Bondye epi gras avèk Bondye bèl natirèl la tou ki te toujou kanpe la, e staff la tou, Bondye beni nou e Bondye pran swen nou, Bondye pwoteje nou. E m tèlman kontan. E m sonje pandan de fwa nan revelasyon ki Bondye te revele ke l ap fè m kado yon pitit gason sou 5 an demwazèl la. E Bondye fè l e l fè m kado yon pitit gason. Men malgre ènmi an te kanpe, mechan te kanpe, men avèk pouvwa Senyè a, mwen genyen batay la gras avèk pouvwa Bondye, avèk bèl natirèl estaf la ki te toujou kanpe avèk mwen. Bondye beni w bèl natirèl. Bòn sware an Jezi Kris. Genlè pafwa lè moun nan santi li vle dekouraje, epi akoz de yon temwanyaj yon moun li tande, sa pèmèt li e pran kouraj pou li menm pou l di a, ebyen mwen menm gen espwa pou mwen toujou. Èske w konprann? Se konsa l ye. Wi, gras Bondye. Paske pandan de fwa, e nan revelasyon ke Bondye te pwomèt mwen sa. M ap fè yon pitit gason sou 5 an demwazèl la. Men lè demwazèl la akonpli 5 an, kis kanpe an kwa. Men si w pa t ap chèche trètman, w pa t ap lapriyè. Bon, malgre m te nan, mwen te nan trètman, trètman fini. Tout moun ki te la avèk mwen yo, tout moun jwenn solisyon men mwen menm. Ebyen, lè m te pran jenou m tou. M pran jenou m e m toujou rete konfyan epi Bondye pase ansanm avèk mwen, èske w konprann? Gen de pafwa, ou menm k ap lapriyè, sa w ap mande Bondye a se pa ba ou l pa ba ou l non, men gen yon ènmi ki kanpe la ki di w ou pa ka jwi l, men fòk ou toujou nan lapriyè, pèsevere avèk konfyans, lafwa, w ap re, w a sa w bezwen w ap jwenn li kanmenm, èske w konprann? E konsa bèl natirèl.